Leta, kòz la fèt li fèt, se okouran de papa m ansanm avèk mwen ki fè m kapab. Will Haiti Info! Kisa w fè papa w? Bon. Se vrèman tris anpil pou tande kijan sitwayen sa li menm retire lavi pwòp papa l. Pou ki rezon li retire lavi papa a? Se akoz li di papa pa mete l lekòl e papa fè konnen ke li menm li pa pitit li e avèk anpil lòt bagay ankò sitwayen an esplike. Se sak fè li menm li oblije retire lavi papa l avèk yon kout baton. M pral lèse w tande videyo sa talè konsa. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w al gade videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. San ke nou pa pèdi tan, ann antre tou dwat nan videyo a pou kapab gade e tande kijan sitwayen sa t ap esplike pou ki rezon li retire lavi papa l. Gade sa ansanm avèk mwen. Leta, kòz la fèt li fèt, se okouran de papa m ansanm avèk mwen ki fè m kapab nan men lapolis chèf. Kisa w fè papa w? Bon, se papa m, m arive tiye papa m, poutèt papa m kenbe m pèsekisyon ke depi piti ap mal viv ansanm avèk mwen. Papa m fè m, li pa mete m lekòl, li pa ban m ak de nesans. Jounen jodi a, pandansetan m ap viv avè w, m ap veye avè w, ou kanpe nan sosyete w ap ou di mwen pa pitit ou, sa vle di e avè lòt pitit, e avè lòt nèg manman m ke fè nou, bagay la ke ap ravaje m, bagay la ap ravaje m. Papa m rive nan kòve kote n al fè kòve, papa m arive ke di, olye pou l pa degrade nou, li pito al lage ke bèt yon moun, olye pou l pa degrade pitit li. Tout moun ki te nan kòve a, tout moun sezi. Yo tèlman ke sezi sa papa m di a, li te kay yon manbo Belans ki rele Lita. Mari Lita a rele Samyèl. Mari Lita di, Ti mechan, m pa ba w dòmi lakay la ankò non. Si se bagay sa w fè, ou ka fè vin mare m, m pa ba w dòmi lakay la ankò. Bagay la tèlman ap fè m mal, Lita, m ap kriye. Pandan m ap kriye kote m chita, misye ap, ti jèn nan ap di m pou m manje a, pou m manje. M di a m p ap manje non menn, m pa gen paspò la pou m manje non menn. Li di konsa, gade, gade vòlè a. Gade, tande sa vòlè a di lòt vòlè parèy li a, oo, e pa l ap kriye pou l manje. Sa vle di papa m kenbe w pèsekisyon, sa vle di moun sans papa m, se pa konsa papa m te fèt. Se moun nan zòn nan, sa vle di ki dejwe papa m. Ok. E ou touye papa w, kisa w te itilize pou te touye papa w? Manchèt, baton, zam, kòman w touye papa w? Non, e pa zam, e pa zam, se yon kout baton, kòmandan. Lè w fin ba l kout baton, kisa w fè avèk, e pa ou fin ba l kout baton an, ou wè l mouri, kisa w fè avèk kadav la? On tou m fouye m mete l wi, chèf. Kiyès ki te avè w lè w t ap fè aksyon an? Mwen pa t gen moun avè m non, chèf. Ou pou kont ou k fè tout aksyon sa yo? Wi, chèf. Ok. Kijan w konprann ou kounya la?